k ap koute Radio Sony Plus. Radio Sony Plus. E nou deplase nan 6 è Senmak pou nou rive Okay. Men lè nou rive nan zòn Site Solèy, nou kwaze yon blokis, nou fè plizyè èdtan ladan l. E se sa ki koz nou rive an reta. Men nou te deplase bonè pou nou te rive la. E 4x4 la k rive, nou wè nou te foule pelouz la, nou chofe, nou abiye, lesans nou distribiye, e nou wè n pa antre nan vestyè, ki desizyon k soti? M panse lè n ap antre, nou kwaze ak komisè a, li ban n fèy dema pou nou ranpli l. Nou te fè asistan ranpli l. Apre sa, nou te gentan di jwè yo, men depi nan machin nou te abiye, paske nou konnen nou t ap vin, nou t ap an reta e kèlke minit. Nou te di jwè yo pou yo abiye depi nan machin nan, nou abiye. Nou te menm fè ti mouvman de mizantre anndan machin nan, paske nou te konn sa k pral tann nou. Lè n rive la, nou kwaze abit yo, e anndan deyò vestyè a, epi abit yo te di nou tousuit match la pral kòmanse, epi nou te moute sou tèren an, nou te gentan fè jwè abiye, fè mouvman de mizantre. A mon grand étonnement, lè n rive pou jwè yo al jwenn abit la pou yo monte tèren, epi nou wè abit yo pa sòti, Juventus pa sòti. E chèf delegasyon an ki te nan reyinyon, epi Juventus di li p ap jwe. Dirijan Juventus yo di yo p ap jwe, se 47 47 pou match la ye. Men ilè vrè, e moun ki responsab chanpyona a te di li posib pou match la jwe 37 37. E pou.